ti koreksyon. Nan tout enstitisyon k ap mache, toujou gon gwoup de moun. Jan pastè te pran egzanp e Train pour le ciel e frè Jean Bernard, p ap janm pa gen sa nan enstitisyon. P ap janm pa genyen l. Menm lè e L'église de Dieu Missionnaire des Apôtres ta fè sa l fè pou yon sèvant, pou yon sèvitè, men pandan sèvant lan fè pati gwoup dam nan, gwoup dam nan gen ti afè pa l y ap regle pou li. Gwoup dòm nan tou gen ti afè pa l l ap regle pou sèvitè ki ladan l. Donk m kwè se yon bagay ki trè senp, an nou ale nan liy lan, e moun nan k ap peye ladim nan tou, paske se yon kesyon ki te jeneral, li pa t pou legliz la tou sèlman. Li te jeneral, jan frè Eliassaint te di l, li te jeneral pou tout legliz ki egziste. Gen legliz vre moun yo peye dim yo pa wè sa yo fè. Yo bay ofrand yo, kòb yo antre, yo pa wè sa yo fè. Donk li te jeneral, li pa t pou L'église de Dieu Missionnaire des Apôtres sèlman. M panse an nou rete sou menm liy lan pou nou kapab avanse jan nou kòmanse avanse a. Ke Bondye beni nou. Byen, e frè Jonel, e nou pral acheve. Non, kesyon poko fini non. Toujou gen kesyon wi. Gen kesyon toujou? Oh. Bondye beni nou. Bondye beni nou. E m ap ba yon ti repons tou kout de kesyon ke m wè k ap fè anpil etalaj. Premyèman, e m ap reponn frè Anòj ki te di tankou yon dirijan, e kòman pa egzanp moun nan ap fè biznis oubyen kèlkeswa kalite lajan l genyen, kòman l ap bay ofrann li. E si w ap fè biznis, ou dim nan. Si w ap dim nan diferan, konplètman diferan avèk ofrann nan. Ofrann nan se pa egzanp ou bay yon ofrann volontè selon kè w. Ou bay 2 milyon peso, ou bay 1000 peso selon kè w, sa kè w dezire ou bay nan ofrann. Men dim nan diferan. Pastè sot di l nan Malachi, men li dim nan men sa l ye, se 10 pousan nan revni w, kèlkeswa sa w ap fè a, 10 pousan nan revni w. Men li, frè Alanj, w ap travay ou fè mwa sa ou fè 3 milyon peso. W ap pran 3 milyon peso. W ap miltipliye l pa 10 pousan. W ap bay 300 mil. W ap miltipliye l pa 10 por ciento. Kè, sa m di a m konnen l. Ou menm ou gen dwa gon fason w ka fè l. Ou gen dwa gon fason w ka fè l, mwen menm m di w kòman pou fè l. W ap miltipliye l pa 10, w ap divize l pa 100. Egzakteman. Fò n pa prese reponn ak yon kesyon ke n pa tande. Kèlkeswa kantite lajan w fè a, paske ban m di nou yon bagay, fò nou klè sou sa, Labib pa lafilozofi. Gon, wè, Labib, gon seri de bagay, gon seri de bagay w ap rantre, w ap rantre, w ap rantre pran Labib, w ap peche pa rapò a menm sa w ap di a. Paske Bib la, li pa filozofi. Yes, sa se 1, sa se sou sa frè Alan te mande m nan. Pa egzanp, w ap fè biznis, non, m pa pran kesyon non, m ap sèlman reponn. E, men li. Pa egzanp, w ap fè biznis, epi w di m nan m sot pale de 10 pousan. Ban m di w yon bagay, sou salè sa menm, m ap di w, w ap travay, ou fè 3 milyon peso. Ou 3 milyon se salè. Sa, e sa m di, w ap travay, ou fè yon salè de 3 milyon peso. Ou retire 10 pousan ladan, w ap bay 300 mil peso la a, chak mwa, si w fè 3 milyon peso chak mwa. Kòm dim. Fò nou konn pou sa k salè, premyèman. Bon, m p ap reponn kesyon sa, e pa kesyon sa w te poze. Mèsi anpil, frè m. Mèsi, frè m, e pa sa w te poze, e pa sa m ap reponn. Dezyèm kesyon. Pa egzanp, mwen menm m ap fè biznis. Mwen menm m ap fè biznis, mwen konnen, oke, mwen konnen kòman pou m retire sa. M gon salè ke m fè nan biznis lan chak mwa. Si se pa egzanp, mwen retire kòm salè pa m, mwen retire 500 mil peso kòm salè pa m, nan 500 mil peso a, m ap miltipliye l pa 10, m ap divize l pa 100, epi m ap bay kantite m fè nan 500 mil peso a. M gen dwa fè biznis, m fè 10 milyon peso, men 10 milyon peso a pa salè m. Men, mwen gon salè chak mwa, m di nan 5 nan kantite kòb sa m retire ladan an, m ap retire 10 pousan ladan pou m bay nan dim. Men ofrann nan, sa depan de ou menm. Donk, nan kesyon frè Thomas te poze a, e li moun nan te mande, se si m bay dim nan, mwen pa wè kisa yo fè avè l, èske swa m mèt kontinye bay toujou, e sa l te bay. Èske ke nan Acte 20, vèsè 35, li di gen plis benediksyon ke moun k ap bay ke moun ki resevwa. Lè w bay yon moun yon bagay, ou pa bezwen konn sa moun nan fè avè l. Lè w peye yon dim, pa egzanp, li sot di sa la, les desseins de Dieu pou la dîme, li sot di sa nan Nouvo Testaman, li sot di sa nan Ansyen Testaman, nan twazyèm paj la, byen si. Donk, lè w fè yon moun yon kado, pa egzanp, ou bay yon dim, bon, rantre nan dim nan. Lè w bay yon moun yon kado, menm si ou te fin bay moun nan kado a, moun nan vire dèyè do kay la, l jete l, sa fèk degade moun nan. Benediksyon pa w la p ap jwenn li. Donk, ou pa bezwen konnen kisa frè Elfonel fè avè l, ou pa bezwen konnen kisa frè Alon fè avè l, ou pa bezwen kisa pastè fè avè l. Ou fè l yon kado, ou ap jwenn benediksyon pa w la. Li avanse pou l di, m ap ba w pastè. Li di ke nan dim nan, nan dim nan, nou te mande kisa moun nan fè avè l. Mezanmi, ban m di nou yon bagay. Gen de kesyon, gen de kesyon nou mèt poze l pou nou ka plis eklèsi, men nou pa bezwen rete sou li. Paske l di sa klèman, le dessein de Dieu pour la dîme est observé dans l'Ancien Testament. Li rezève pou les pauvres, li rezève pou les Lévites. Kounye a la a, e sa k ekri a la, e sa egzakteman. Bon, yes, ok, sèvi, pa gen pwoblèm, men ni. Ban m di w bagay. Ou konnen, selon Labib, li rezève pou pov yo. Li rezève o sèvis legliz la. Pou moun ki, pa egzanp, yon moun ki fè sèlman travay legliz la, dim nan rezève avè l tou. Ok? Dim nan rezève avè l tou. Men, si w gentan konn sa, pa egzanp, si dim nan vini jodi a, sè, paske m pa pale pou legliz sa a, sèten dirijan legliz yo fè sa yo vle avè l, sa fèk degade yo, malediksyon e pou yo l ap tonbe. Paske Labib la di klèman kòman pou n fè avèk dim nan. Mèsi anpil, se sa m t ap di. Byen.